Èske w tande nouvèl sa a? Ke legliz katolik fèk eli yon nouvo pap nan jou ki sot pase yo la. Objektif videyo sa se pa pou m pale de nouvo pap la. Paske sètènman deja gen anpil videyo ki pale de nouvo pap la, kiyès li ye, kote l ap viv, eksetera, eksetera. Men objektif videyo sa, se pou nou pale, paske gen anpil moun ki jis ap tande pap, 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 men ki pa tèlman konnen sa yon pap egzakteman. Premye bagay n ap di, nou vle pale de kisa yon pap ye. Ki misyon e vizyon yon pap? Kòman yo fè chwa de yon pap? Ki bò yon pap ap viv? Donk se de tout sa yo nou pral pale nan videyo sa. Ann ale! Yon pap se chèf legliz katolik womèn. Yo rele l tou levèk de Wòm e li se siksesè de Sen Pyè, ki se youn nan apot Jezi yo. Katolik yo kwè ke Jezi konfye a Pyè misyon pou l te dirije legliz, ebyen yo fè konnen ke pap la li menm, li la pou l kontinye avèk misyon sa. Ki wòl pap la? Pap la la, li gide plis ke 1,3 milya katolik nan tout mond lan. Wòl li, li ansenye, li ekri, li priye, e l pale de jistis, de pè e de lanmou. Ki kote pap la ap viv? Ebyen, pap la ap viv o Vatikan. Otomatikman, moun nan vin monte pap, se o Vatikan ke l ap viv. Ki se pi piti Vatikan, ki se pi piti peyi nan mond lan. Li sitiye o kè de Wòm, ann Itali. Kòman yo fè chwa de yon nouvo pap? Eben, kan yon pap mouri oudimwens pap sa demisyone, lè kardino yo reyini nan yon vòt sekrèt, epi si moun sa li genyen 2 tyè dè vwa, eben moun sa otomatikman li vin yon nouvo pap. Kiyès ki pap kounya la? Bon, e jan m te di talè a, m pa pral pale de sa, e kòm m panse tout moun konnen ke 8 me ki sot pase an la, 8 me 2025 lan, gen yon nouvo pap ki se Leon 14, Robert Francis Prevost, e li se premye pap ki fèt Ozetazini, li se orijinè Chicago, li gen doub nasyonalite, li se amerikèn e li se perouvyèn. E mwen vle ba nou enfo sa kòm bonis, yon pap pa yon wa, men li gen yon vwa mondyal pou lapè, pou valè moral. E se sèlman katolik k ap swiv pap. Lòt kretyen yo, yo p ap swiv pap yo menm. Mwen te vle n konn sa. Yon pap se yon imen ke l ye, menm jan ak tout moun, li kapab fè erè, ok. Bon, kounye a w konnen kisa ki yon pap, pa vre? Eben, pataje videyo sa avèk yon moun ki vle aprann plis. Abone pou plis videyo senp sou lafwa, listwa e lavi. Babay tout moun, a la pwochèn.